Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Sa se dizyèm videyo an sa. Si ou menm ou gen TPS, ou tande TPS ap fini, oubyen ou gon dosye imigrasyon, kè w ap sote, ou bezwen konnen kòman pou prepare. Mwen swete ke w te tande lòt 9 videyo yo, e dizyèm videyo sa li osi enpòtan pou konnen kòman pou prepare ou. Se pa lè ou pral nan lagè pou prepare ou depi avan, kounye a la pou kapab prepare ou. So, sa ke ou bezwen fè, definitivman, ou bezwen pou kapab chita pou pale ansanm avèk de pwofesyonèl. Pa egzanp, ou bezwen pale ansanm avèk yon avoka imigrasyon ki kapab ede w sou dosye imigrasyon ou pou konnen èske ou menm ou se yon moun ki kapab petèt ranpli pou azil, ki kapab genyen pwoteksyon pou rezidans, oubyen ki te viktim de yon krim, oubyen ke travay ou, patwon ou kapab fè yon pwosè pou ou menm, oubyen si w te gen yon òd depòtasyon, èske yo kapab reouvri li. So, ou bezwen chita avèk yon moun ki konprann dosye imigrasyon trè byen pou kapab wè kòman ou kapab ede ou sou pwosè imigrasyon an. E ankò, si ke ou genyen anpil byen, ou gen dwa byen bezwen chita ansanm avèk yon financial planner ki gen dwa chita pou yo wè ki byen ke w genyen nan peyi an, kòman ke w kapab likide, vann, oubyen ki plan w kapab fè. Chache pou pale ansanm avèk yon financial advisor, chache pou pale ansanm avèk yon tax advisor, si ke ou genyen tax kesyon pou konnen kòman fè l, e ositou si ke ou genyen tè, ou genyen kay, ou ap byen bezwen pou kapab pale ansanm avèk yon moun, yon real estate ki gen dwa ede ou ansanm ak pwosè a. Si ke ou menm ou nan Orlando, Florida, ou kapab toujou tcheke Madam Rose Gachette ki ap ede ou avèk li. E m konnen gen lòt real estate agent ki ka osi ede ou. Men li osi enpòtan ke ou gen yon moun ke ou fye ki kapab ede ou ansanm avèk pwosè sa. So, li enpòtan, zanmi m, ke ou chita ansanm avèk de pwofesyonèl pou kapab jere dosye enpòtan ou yo, pou konnen kòman w ap kontinye avèk pwosesis an, ke w ap rete isi Ozetazini oubyen w ap mare pakèt ou pou ale. Li toujou byen pou fè preparasyon, pa janm fè okenn desizyon nan tèt cho, kouri monte. Si w prale nan yon lòt peyi, pale ansanm avèk yon ekspè, yon avoka nan peyi sa pou konnen kòman w ka antre nan peyi an legalman, paske m pa ta vle nan moman sa pou nou soti, yo konn di w ap kouri pou lapli, ou tonbe nan larivyè. So, prepare, preparasyon pa kapon, fè tout sa ki posib de ou menm. E kòm mwen toujou di, nan moman sa, se yon moman difisil ke li ye. Mwen konnen sa, li pou nou tout an jeneral, nou konprann doulè nou, e se sa fè ke nou bay nou enfòmasyon sa yo pou nou konnen kòman pou nou jere strès nou. Li enpòtan pou nou pale ansanm avèk yon terapis, yon moun, yon pastè ki kapab ede nou, paske moman sa, li mande anpil strès. E se sa fè m toujou di, anpil nan nou menm, si nou pa jere tansyon nou, se pa depòte y ap depòte nou, se antere y ap antere nou. So, li enpòtan, kenenpòt sa w kapab fè pou w kapab retire strès, mache, dòmi byen, manje byen, fè egzèsis, bwè dlo, fè tout sa ki posib de ou menm pou kapab jere nivo sante ou avèk strès la pou l pa touye w fwèt. Men, apa tout sa yo, sa ki pi enpòtan an, se koneksyon ou ansanm avèk Bondye. Li enpòtan ke w konprann, sa se yon moman ke nou ap pase, fò l pase kanmenm. Administrasyon an pa la pou jamè, l ap tonbe kanmenm non lè, nou pa konnen ki lè, but ou menm pa pèdi tèt ou. Nan moman sa, si w bezwen priye, priye, kriye devan Letènèl, ba l glwa, fè sa ke w gen pou fè, men pa pèdi tèt ou. Konnen ke Bondye li menm, li an kontwòl de tout bagay. Pandan ke w ap fè preparasyon sa, prepare nanm ou, si Bondye ta vini, ke w ap sove etènèlman. Ebyen, se avoka Lana Joseph, se enfòmasyon sa yo ke mwen te gen pou ou menm. Si ou genyen dosye imigrasyon, ebyen, ou ka toujou rele kabinè nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. Nou nan batay pou ou, san pran souf.